Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 11 jiyè 2019. Lekti nou se nan Sòm 121 vèsè premye a 2. Mwen leve je m yo anlè, mwen gade mòn yo, mwen di, Kibò sekou mwen ap soti? Sekou mwen ap soti nan men Senyè a, se li menm ki fè syèl la ak tè a. Mwen renmen vèsyon fransèz lan ki di, Je lève les yeux vers les montagnes, d'où vient le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait le ciel et de la terre. Tit meditasyon an, Sekou nou soti nan men Senyè a. Diran tranblemanntè 12 janvye 2010 ann Ayiti an, mwen te vrèman pèdi kontwòl. Mwen te menm anvi bliye ki kote sekou mwen ap soti. Sa pase anpil nan nou. Genyen moun ki di se lafen di mond ki te rive. Gen lòt ki preche sèlman sou Matye 24. Gen sa ki di se Bondye k ap pini Ayiti pou tout mechanste l yo. Men genlè yo bliye ke se pa Ayiti sèlman ki gen mechanste. Okontrè, gen anpil lòt peyi ki fè le pire ke Ayiti. Tandiske anpil nan nou bliye ki kote sekou nou ap soti. Nou pa menm remèsye Bondye paske anpil nan nou vivan toujou par la gras Senyè a. Nou la ap chèche bay yon ta dentèpretasyon e signifikasyon ke nou pa menm konnen. Kite m di nou. Gen de bagay ou wè, se fè silans tande. Mande Bondye gras li e kwè ke sekou ou ap soti nan men li e remèsye l chak jou. Bondye te konn manifeste pafwa nan montay yo dan lantikite. Selon Labib, Bondye te parèt devan Moyiz sou montay Orèb la. Li te ba l 10 kòmandman yo sou mòn Sinayi a. Li fè Abraram grenpe sou mòn Morya a pou l te kapab sakrifye Izarak ba li kòm ofrann konsime. Pwofèt Eli sou montay Karmèl. E la nou wè salmis lan ki fè referans de leve je l anlè vers les montagnes e l poze kesyon sa a ki di, ki kote sekou l ap soti? Kibò èd li ap soti? Mwen pa konnen konbyen tan salmis lan pran pou ekri sòm sa a. Petèt yon ane, yon mwa, oubyen yon jou, m pa konnen. Men, laverite sè ke li reponn an dizan, Èd mwen, sekou mwen, soti nan men Senyè a, li menm ki fè syèl la ak tè a. Sètadi ke èd nou pa vini de la kreyasyon e nan anyen de la création de Dieu, men du Créateur lui-même ki se Bondye ki kreye montay yo, tè a, syèl la, lanmè a avèk tout sa ki ladan. Frè m, sè m yo, depi w leve men w anlè w ap jwenn yon sinyal, w ap jwenn onn e w ap konekte ak Kreyatè a ki la a la dispozisyon pou bay tout moun sekou. E lè w jwenn sinyal konsa, ou jwenn onn, epi ou konekte nan rezo selès lan, tout pawòl ou ke ou fè monte nan lapriyè w devan Bondye ap desann vin jwenn ou kòm yon rezilta pozitif, avèk yon repons pozitiv e avèk yon gras etènèl. Ke Bondye beni nou.